sove yo, kote lèzeli yo? Ouvri zye nou, wè si se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m a fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye, dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. A! Èske legliz la avè m? Si m ta va fete valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman, kote l sot? Se fèt Mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se chak jou m ap di m renmen l. Gon pakèt medam ki tèlman malèlve, lè manman ap konseye yo pa respekte manman yo, kou fèt manman rive yo pran pòz y ap pote flè. Se katolik ki vin a fèt manman, li bay pwotestan li l pran l. Li vin a fèt papa, li bay pwotestan li yo pran l. Li vin a fèt Nwèl, pwotestan pran l. Nèg k ap fè rechèch sou li ye. Gen fèt w ap fete m pa konn kote w sot avè l. E pa bagay m vin kwè m ap di w, men se bagay mwen wè k pa nan Bib m ap vin di w. Selon sa ki ekri, fèt Nwèl la pran nesans avèk Nimwòd, yon ansyen tiyè, yon ansyen kriminèl, depi avan Jezikri. Nèg yo t ap fete fèt sa. Dye y adrese fèt sa avè l se dye solèy, Jipitè. Nèg yo fè rechèch. Lè Jezikri vin fèt, Bondye bouche lespri tout nèg paske te gen kriz sosyal. Pa t gen ak sivil ki t ap fonksyone. Se te lanmò tout kote. Nèg pa gen tan pou pran nòt sou jou Jezikri te fèt. Pandan anviwon dezan, tout nèg twouble. Se rèl tout kote. Aprè, nèg y ap fè rechèch, yo fè rechèch. Yo wè l te fèt nan moman fredi, yo kòmanse fete fèt Nwèl la ankò ann avril. Y ap tatone. Sa fè gen bagay ki nan chan, se pa tout ou chante. Se gade sa w ap chante a, si l kòresponn avèk fwa w, si l kòresponn ak konviksyon w. E pa paske l se liv chan pou w di Bondye ladan. M ka enspire yon ti kè tou Bondye ladan, se Bondye k fè m enspire l. Tatone, tatone! Nèg yo vin rive yon kote, yo di y ap kite avril, y ap pran desanm. Yo vin fete l 25 desanm. Yo di se jou Jezikri te fèt. Levanjil la poko fini non mwen menm. On ti egzanp m pran pou m montre w. Paske m poko manyen pwotestan. Oh, m ta kite l konsa monchè, m pa vin bay levanjil. M poko manyen l mwen menm. On ti egzanp m ap ba w pou m montre w gon pakèt bagay nou pa konn kot yo soti, piske nou menm se pwotestan nou ye, nou ranbrase l. Kretyen pa anbrase tout bagay. Lè l wè yon bagay, li chèche lespri de disèneman pou l disène. L al nan lapriyè pou l mande Bondye kot bagay sa sot. Tout kote m rive m ap fè reyinyon pou Viamo, m bay tout nèg posiblite al priye, al jene pou mande Bondye èske ou nan Viamo, èske se bagay pa w li ye. Depi l di w non, pa vin ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon, si fèt sa te sot nan Bondye, ki enterè Nèg djaz yo gen nan Bondye y ap fete l tou. Ki enterè vodouyizan gen ladan y ap fete l tou. Lemond antye ap fete l. Ki enterè yo gen ladan alòske yo ba yo Jezi, yo jete Jezi epi y ap pran jou l te fèt la. Bann egare! Leve kanpe, di levanjil Kris la p ap tonbe nan egareman. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout sa Bondye ladan, li trè ra pou lemond anbrase l. Lemond pa vle wè l, paske lespri k ap pote sa k nan Bondye a dan lemond, se lespri de Dye, li pral kontrekare yon lòt lespri, se yon konba li ye. A Ou pa wè pou konvèti, lè w potko konvèti se yon konba. Alò bagay ta fasil papa. Ebyen pwotestan k bay bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske pwotestan se pwoteste, ebyen depi apati de 1500, tout kote nèg sa yo tonbe, yo pote pwotestan ale. Paske se yon nouvo mouvman yo fè, men se pa levanjil Kris la yo pote ale. Nou menm lè n resevwa l, nou pran l, nou dakò l. Piske Bondye te mouri pou lemond antye, li pral bay yon posibilite a tout moun ki resevwa pwotestan pou l pran pasyans avèk yo jouk yon jou yo wè li, yo wè limyè. Epi pou yo ekate yo de mouvman sa, pou yo andoktrine yo dirèkteman nan levanjil Kris. Lapè Bondye avè w legliz. Egal piske pwotestan se vèb pwoteste, anndan pwotestan ou jwenn nèg gwo lestomak. Pwotestan lè l vini, li vin a sèl pastè. Pwotestan an antre ann Ayiti an 1816 sou gouvèneman Petyon. Sa vle di 2016 la pral bay 200 zan depi n resevwa pwotestan nan peyi a. 200 zan! Bondye anvi vizite peyi a, l poko jwenn kè. Poutan, si se kretyen ki te antre, de kretyen sa yo te ka boulvèse tout tèritwa a. Paske ak de nèg, li transfòme lavil de Samari. A, sa m ap di a, si n vle pran l pou voye monte, koze pa n. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pwotestan ap travay, lè pwotestan vini, l vin avèk sèl pastè. Nan objektif, se pastè a k pou fè tout bagay. Sa fè nan yon peryòd ki te pase, pastè a k fè premye priyè, li fè priyè ofrann, li fè chante pou ofrann, li fè yo ranmase ofrann, li priye pou ofrann, li pran ofrann nan se yon kote, li preche, li bay benediksyon epi voye tout moun ale. Pa gen pyès moun pa avè l. Pa gen espri dekip. Pwotestan pa bezwen ekip de ekip, paske tout nèg ògeye, tout nèg santi yo ka fè zafè pa yo. Alòske dans le christianisme gon espri dekip. Youn vle kopere ak lòt. Youn vle viv ansanm ak lòt. A! Lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin montre ki sa k pase, chè byenneme. Lè pwotestan antre vin ak sèl pastè. Epi sèl pastè a depi l pati fè tout bagay. Nèg yo tou fè lekòl pastè. Yo moute teyoloji pastè. Paske se sèl nan pastè yo kwè. Alòske nan le krisyanis, yo kwè nan senk don ministeryèl. Yo kwè nan apot. Yo kwè nan pwofèt. Yo kwè nan doktè. Yo kwè nan pastè. Yo kwè nan evanjelis. Lapè Bondye avè w legliz la. Alòske nan pwotestan, se sèl lekòl pou pastè yo fè. Sa vle di evanjelis la, li mèt rete san konn anyen. Se sèl pastè yo bezwen. Sa e pwotestan ki vin a sèl. Men le krisyanis vin avèk senk don ministeryèl. Efezyen 4 vèsè 11. Les uns comme apôtres, les uns comme prophètes, les uns comme évangélistes, les uns comme pasteurs, les uns comme docteurs. Poukisa? Pou legliz la ka byen mache. Dans le christianisme, Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42 a kontinye. Men kòman kretyen yo dwe fonksyone. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction du pain, dans la communion et dans les prières. Pèsevere, sa vle di pèsiste dan lapriyè. Rete dan lapawòl, demere dan lapawòl. Rete nan viv ansanm. Youn dwe aprann viv ak lòt. Youn dwe padone lòt. Youn dwe sipòte lòt. Youn dwe aji byen ak lòt. Youn dwe renmen lòt. Dans le christianisme. Tandike nan pwotestan, se youn leve kont lòt, youn pa vle sipòte lòt. Sa m di a se sa m fini. Si yon nèg pa vle kwè ladan koze pa w, ke w al bwè prazon. Paske mo a vle di pwoteste. Se pwoteste nèg la bezwen pwoteste, e pa anyen ankò l bezwen. Leve men w anlè. Di Seyè lavi m nan men w. W a mennen m jan w vle. Nan legliz Kris la, evanjelis la renmen apot la. Apot la renmen pastè a. Pastè a renmen pwofèt la. Pwofèt la renmen doktè a. Nan pwotestan, monitè a rayi pastè a. Pou l wè pou l sot nan monitè, pou l pase nan komite legliz, pou l sot nan komite legliz pou l vin dyak, pou l sot nan dyak pou l vin pastè, l wè l poko ap pastè, paske se sèl pastè ki gen nan pwotestan, se lè yon nèg rive pastè tout moun ap onore w, li santi l ògeye. Li menm ki wè l ap fè lekòl di dimanch lan byen, li jwenn yon seminè pèpè, paske se pastè l bezwen pastè, tout santiman nèg se pastè, ebyen l antre nan yon seminè pèpè, l al aprann pastè. Fini l fin pastè l chire legliz la. L al fè ti bout pa l. Paske se pastè l te bezwen pastè, men pa t gon santiman k te di l, ni pastè ni apot n ap fè menm travay, m pa bezwen de lèv, tout lèv la se pou nou tout, se pou Bondye, nou de travay ansanm. E pa sa l wè. Se sa pwotestan pote, se li l pran. Ebyen jodi a n chaje lekòl pèpè. Pwotestan vin avèk plizyè kouran. Chak kouran k vini pwotestan ranmase l. Jodi a w te wè nèg la kwè nan batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Demen si Dye vle l tande yon seminè k di non batèm sa pa bon kwè nan Senyè Jezi epi l di w pa w la pa bon. Epi l pwoteste kont ou l kite w, l al yon lòt kote. Li toujou pa konvèti, li toujou pa repanti, paske santiman se pwoteste. Olye pou l vin chita pou l mande limyè, pou l poze kesyon kisa k pase, èske gon diferans ant de bagay sa yo, yo ta di l non. Li pwoteste paske santiman se pwotestan, se pwotestan k pote l ba li, l tou pwoteste. Men kretyen an toujou anvi konnen. Pyè toujou ap poze kesyon a mèt li. Sa sa ye? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe konprann sa? Sa k gen zòrèy pou tande, tande! O pwotestan papa w fè mal! Fè mal! Ayiti gen 55 pousan pwotestan, 55 pousan gwo kòlèt. Tandike mèt la di kote de ou twa sotini nan mitan nou, n ap fè anpil bagay. Epi se majorite nan nou se pwotestan, n pa ka regle anyen. Menm lè yo wè n chita ansanm vre, se gwo kòlèt n ap fè. Yonn pa vle asepte anba lòt vre. Sa fè tout fo lig pastè w wè se fo lig pastè, se pa vrè lig pastè vre. Paske tout nèg kwè se monseyè yo ye nan katye pa yo a. Nèg pa ka kòmande yo. Dans le christianisme bagay la pa t konsa. Tout nèg met tèt ansanm. Menm si gen 1000 pastè, 1000 pastè sove. 1000 pastè plen lanmou. 1000 pastè plen sipò. 1000 pastè, amèn, alelouya, tanpere. Le christianisme vin avèk laverite. L ap preche laverite. Pwotestantis vin avèk pa m ki pi bon. Si w pa nan pa m nan, ou pa anyen. Kretyen yo menm di men verite a, si w vle, w a pran l. Yo pa voye m met kòd nan kou w pou w repanti, pou w konvèti. Yo ban mwen mesaj pou m ba w l, si w vle w a. M pa nan chita envite w lakay mwen, vin chita, nou pale, m pot ti bonbon, m pot ti manje, m fè bouch ou, jiskaske m konvenk ou de ti pati pa m nan, epi w vin jwenn mwen. Levanjil Kris la pa konsa. La parole de Dieu se yon épée à double tranchant. Lè l tonbe yon kote, li fann zo a, l jwenn mwèl la. Si w kriye w repanti, w a sove. Si w andisi kè w, tanpi pou ou. Pwotestan achte figi moun. Pwotestan vin ak aparans. Le christianisme, tout moun se moun. Le christianisme, tout moun renmen tout moun. Dans le christianisme, ou gen lespri Bondye nan ou, m gen lespri Bondye nan ou, n ap fè wout la an. Nan pwotestan, ou pa bezwen gen lespri Bondye nan ou. Depi w gen kòb, ou gen kay, ou gen viza, m ka mache dèyè w tout jounen. Dans le christianisme, depi w pa gen gras lakay ou, ou pa gen onksyon sou ou, ou p ap jwenn moun vizite w. A. Pwotestan s on prazon. M respekte Martin Luther. Paske se pa pwotestan li te bay. Li pwoteste kont 95 tèz, men sa l te bezwen se yon refòm, li pa t jwenn li. Pou l te jwenn refòm nan, fòk tout nèg te dakò chanje. Epi l fè pati pa l la. Paske l wè si l ret anba nèg yo, l ap mouri. Li fè pa l. Ann chache orijinalite levanjil la, mesye. Orijinalite levanjil la pa envizib. Li la. Men li. A. Men li, nwa sur blan. Rete ladan pou wè si w p ap jwenn orijinalite legliz la. Eben, anndan pwotestan, anndan gwoup la, lòt ap pwoteste kont lòt. Pa gen inite. A. Gen linyon, men pa gen linite. Linyon se rasanbleman ansanm. Linite a, se lè nou tout nou chita la, men nou gon sèl kè. Lè youn kanpe, se tankou se tout ki kanpe. Pa gen pwoblèm ditou. Youn genyen, se tout ki genyen. Youn vwayaje, se tout ki vwayaje. Youn gen kay, se tout ki gen kay. Lapè Bondye avè w legliz la. Pwotestan fè nou mal. Chè byeneme, apot Pòl fache. Sa pa gen dwa fèt konsa. Met Jezi anndan vant nou pito. Se pa Martin Luther pou n met anndan vant nou. Se pa Pòl pou met anndan vant nou. Se pa Pyè pou n met anndan vant nou. Men se Jezikri dabò pou n met anndan vant nou. Lè Jezi nan nou dabò, avèk Jezi, nou pral eklere tout sa nèg ap fè. Si yo selon Jezi, n a mache dèyè l. Si l pa selon Jezi, n ap kite l. Chè byeneme, si Jezi t ap vin chèche pwotestan, tout moun dan lemonn antye t ap sove. Bòkò a se yon pwotestan. Paske l pa vle wè kretyen, l pwoteste kont kretyen. Ate yo se pwotestan, yo pa vle wè Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Filozòf yo se pwotestan, yo pa vle egzistans Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Men se pwotestan. Se sa nèg yo vle egare m la. Pou nèg yo egare m, yo di pwotestan kretyen. Bon, depi w kretyen, ou se yon nèg ki gen yon konviksyon k revòlte kont peche, ou rayi sa k pa bon, ou oblije ajoute yon lòt bagay dèyè l. Non, non, pa fè m wè bagay sa. Kretyen an defini tèt li. Disip la defini tèt li. Si pwotestan ta pral konplete kretyen an, Jezi t ap gentan bay li, paske se Jezi ki vin avèk tout bagay pou legliz la anfòm. A. Si w vle, koze pa w, ou pa vle tou. Sèl bagay Kris pa t vle bay nèg yo lè l te la, se Sentespri, men l pwomèt yo li. Li di imedyatman l ale, l ap vini. E depi Sentespri a vini, l ap ban nou tout bagay ke n poko jwenn. E tout sa m te ba nou yo tou, l ap konfime nou tout. Sentespri ta di mesye mete pwotestan dèyè l. Tout nèg t ap sove. Erezman, apot Pòl ap konfime legliz Tesalonik nan 1 Tesalonisyen 5, alò 4, apati de vèsè 13, l ap konsole vrè kretyen yo ke n gon gran randevou n pa dwe rate. Nou gon randevou nan lè n pa panse. Tout planifikasyon gentan fèt pou nou menm ki kwè nan Kris tout bon yo. Pou nou menm k ap soufri poutèt levanjil la mache byen. Pou nou menm k ap soufri pou laverite. Pou nou menm k anvi sanble ak Kris la tout bon. Gon gran randevou, amèn, ki gentan siyen e tout bagay gentan an plas. Alelouya! Tout bagay gentan pwograme. Koral ki pral chante gentan pwograme. Twonpetis yo, nèg yo gentan pwograme. Nèg ki pral sonnen klewon, tout nèg gentan oran, tout nèg nan klas yo. Rete nan liy nou ye a. Chèche sanble ak Jezi. Amèn, amèn. Pa chèche goumen ak lòt. Ann chèche lanmou. Ann youn anbrase lòt. Ann youn priye pou lòt. Ann viv ansanm. ansanm pandan n ap tann retou Mèt la. Amèn. Li di legliz, atansyon, atansyon, atansyon. Bagay la deja ranje, deja. Gon zanj, amèn, ki gentan reskonsab pou sone klewon an. Li di menm jan Kris la te mouri, li te resisite, se pou n kwè l tou. Nou menm tou n pral mouri. Sa k mouri yo ap resisite tou. Amèn. Sa k poko mouri yo, gon sipriz pou yo. Amèn. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Wi, se sa k fè m la. Malgre, chè byenneme, yo ka pa konprann mwen, men m dakò pou m livre levanjil, am, espri e kò, pou m fè travay la, menm si m pa rekonpanse sou latè, men kanmenm yon jou, m ap rekonpanse anwo. Èske w la legliz la? Wi, Mèt la voye anonse, amèn, atansyon, legliz la, amèn. Pòl ap pale efektivman pou nou menm ki nan Bondye tout bon. Sela ve di ke gon pakèt fo kretyen ki pa vrè kretyen, chè byenneme. Se kretyen pwotestan yo k fo. Egal, chè byenneme, yo p ap revize vre sou lavi yo, yo p ap kalkile sou sa yo dwe fè. Fo kretyen yo pa bay tan pou Bondye pale ak yo. Fo kretyen yo pa bay tan pou yo ret nan etid. Fo kretyen yo pa bay tan pou yo tande predikatè. Fo kretyen yo kwè nan tèt yo. Fo kretyen yo kwè si se pa yo k ap fè yon bagay li pa bon. Fo kretyen yo kwè si se pa yo k fè yon bagay li pa gen valè. Lapè Bondye avè w legliz la. Amèn. Alelouya. Leve kanpe. Kenbe moun ki bò kote w la. Di, Seyè, moun mwen kenbe la, si w ta wè l nan move pant, rale l, mete l sou bòn pant. Si w ta wè l ap fonksyone nan sistèm ke w pa ladan, retire l ladan, mete l nan sistèm pa w la. Ou mèt chita. Gon sipriz, chè byenneme. Gon sipriz, men pi devan anpil moun pral pran l. Òm de Dye a di, kenbe la mesye, kenbe la legliz, pa lage. Nan ti tan ankò gon twonpèt ki pral sone. Amèn, amèn, amèn. Gon twonpèt ki pral sone. Ouvri Bib ou pou repete l avè m. M pa vle repete l a bouch mwen sèlman, men ouvri Bib ou, silvouplè, pou repete l avè m. Vèsè 16, 3, 4. 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16. An nou pati. 3, 4. Ou pa wè l. Sa vle di w ap tande mesaj ou pa gen Bib. Se nòmal rive w rive w bliye tout bagay. Paske w pa pral rimine sa w te wè a. Ou pa pral medite pawòl la. Se pwotestan k fonksyone konsa. Alòske jadinye a pa pral nan jaden pou l pa pran twou ak manchèt. Si l pa gen manchèt, li pa gen koulin, menm yon kouto l ap pote. Alòske kretyen an p ap mache ak legliz ak Bib. Se Bib la k pral oryante w. 3, 4. Lui-même, un signal donné. M pa wè moun k ap ranpli la. Sa vle di pa gen moun ki gen vizyon syèl. Tout nèg ki gen vizyon syèl yo, ann rele anmwe! Gen pawòl ou fin tande ou pa ka pa ranpli. Seryezman ou pa ka pa ranpli. Le Seigneur lui-même a un signal donné. Oh! Seyè a p ap dèyè non. An prezans, gon siyal ki pral bay. Les morts en Christ ressusciteront premiers. Se pa les morts en protestant. Les morts en, ah, se pa les morts en protestant. Les morts en, malè on nèg ou mouri nan rayi moun. Ou mouri nan goumen a moun. Ou mouri nan goumen a pastè. Ou mouri nan goumen a fidèl. Malè a ou. Zòrèy ou p ap ka tande twonpèt sa. Paske se pwoteste w t ap pwoteste, se goumen w t ap goumen. Lapè Bondye avè w legliz la. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Kiyès ki mò an Kris? Kiyès ki mò an Kris? Kiyès ki prè mouri an Kris? Kiyès ki dakò mouri an Kris? Kiyès ki mò an Kris? Èske lè mò an Kris anpil? Èske lè mò an Kris anpil? Èske prè pou mouri an Kris fasil? Èske prè pou mouri pou levanjil fasil? Kiyès ki mò an Kris? M pa ka di l. Men gon jen k t ap pran lòt lontan sou mò an Kris yo. Anpil bèl antèman chante legliz, se dènye sipriz yo byen pale, yo di dènye omaj. Se pa manti, se yon dènye omaj. Se bèl antèman sa yo. Amèn, amèn. Se dènye pi gran sipriz yo te gen. Yo pa gen lòt sipriz ankò. Paske tout nèg te konprann se t on kretyen ki te mouri, men se t on vakabon an kachèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Se t on kriminèl an kachèt. Se te yon mechan an kachèt. On nèg ki te vin chofe ban, men se pa t on mò an Kris. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè mò an Kris, avan yo mouri yo gon testaman y ap bay. Amèn. Lè mò an Kris, avan yo mouri, yo gon vizyon y ap fè. Fò yo on delegasyon ki tou prè yo, pou y ap bay delegasyon an glwa, pou yo tande vwa k ap di, "Vini non, vini non, vini non." Amèn. Yo dwe tande vwa k ap di, "Vini non." Yo dwe wè yon delegasyon tou de blan k ap parèt. Ah, oh, Bondye. Alelouya. Lè mò an Kris. Lè mò an Kris. Où sont les morts en Christ? Où sont les morts en Christ? Qui sont les morts en Christ? Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Se pa papa m ki pral fè m resisite premyèman. Se pa awoyo nan sèvis yo ki pral fè m resisite premyèman. Se pa fè tout moun wè m konn chante byen ki pral fè m resisite premyèman. Se pa konn fè misyon ki pral fè tout moun wè m resisite premyèman. Se pa preche byen ki pral fè tout moun wè m resisite premyèman. Men se si m te nan Kris. Ha! Gen anpil moun yo konnen nan legliz, se lè gen reyinyon manm, moun nan toujou ap pwoteste. Anpil moun konnen l, yo di w ou se yon vayan gason, m dakò avè w. Ou pa nèg kòm ou, ou pa pran tout bagay. Se yon pwotestan ki rèd konsa wi. Kretyen an pran tan pou l pale, l tanpere. Reyinyon manm lan ka fini l pa di anyen. Sa l wè k pa bon an kou l fini l al jwenn pastè a de. Yo trete l ansanm. Alòske pwotestan toujou awogan. Lapè Bondye avè w legliz la. Fò l pale pou tout moun wè l ap pale. E lè l mouri te gen anpil zanmi. Nèg yo di se yon nèg ki te bwav, fò n mache dèyè l. Men, premyèman, lè twonpèt la sone, misye ka pa la. A? Sa k gen zòrèy pou tande, rete dousman devan Seyè a. Li pral leve w toutalè. Rete dousman devan Bondye. Li pral leve w toutalè. Mouri tou dousman nan Bondye. Li pral reveye w toutalè. Lapè Bondye avè w legliz la. Rete imilye w devan Bondye. Li pral leve w nan ti tan k ap vini. Amèn, amèn. Wi, m dakò, Mèt la pral leve m. Li pral leve m nan mitan soufrans. Li pral leve m nan mitan wongatè. Li pral leve m nan mitan malfektè. Li pral leve m nan mitan ipokrit. Li pral leve m nan mitan asasen. Li pral leve m nan mitan devan byen dèyè mal. Li pral leve m nan mitan move je yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Wi, li pral leve m. Li pral leve m nan mitan maladi. Li pral leve m nan mitan move van. Li pral leve m nan mitan sousi lavi. Lapè Bondye avè w legliz. Tout bagay sa yo pral kaba. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Amèn. Tout nèg ki te mouri nan Kris yo, m te pale de vrè ou menm nan. Se pa bout kò sa k pral resisite. Se pa bout je sa k pral wè. Se pa zòrèy la, bouch sa k pral tande. Men se dezyèm vrè ou menm nan. Si w te kretyen tout bon, ou gon lòt zòrèy ki toujou ap tande Bondye. Menm lè, alelouya, ou kote w ye a, depi twonpèt la sone, w ap tande. E y ap tande l an menm tan. Frè Hugo mouri dans le nord, mouri dans le sud. Pastè Dyesèl mouri nan lès, lòt yo mouri nan lwès. Jinèl mouri Okap. Kèlkeswa kote n ye, twonpèt ap sone, n ap tande l ansanm. Ah, santi legliz la manke pèse de leve sa. Meyè leve a se sa. Gen moun ki pa gen ti pwoblèm kote pou l dòmi ankò, li pa gen ti pwoblèm ti sak diri pou l manje. Pi gran pasyon m se pou twonpèt la sone m al nan syèl. Lapè Bondye avè w legliz la. Wè, nèg ki t ap viv nan lanmou, nèg ki te kopere ansanm, nèg ki te gen tèt ansanm. Pandan twonpèt la potko sone, yo met tèt ansanm pou fè bon bagay, pou fè bèl bagay. Yo met tèt ansanm pou rezoud sa oungan pa t ka rezoud, sa doktè pa t ka rezoud, sa manbo pa t ka rezoud, sa masonlòj pa t ka rezoud. Pandan yo te sou tè a, yo dakò viv ansanm nan lanmou. Poukisa m peze sou lanmou? Gen twa bagay k ap fè aktyalite, lafwa, lesperans e lamou. Men la pli grand. Gen dwa fè bri la nan mikwo a. Vwa pati l pete legliz la. Vwa pete fèyton l. M santi on senbal k ap frape, k ap fè bri. Men anndan m pa gen anyen si m pa gen lanmou. Menm si m te pale tout lang sou latè, si m pa gen lanmou m pa itil. Menm si m te posede lemonn antye, si m pa gen lanmou. Menm si yo ta rekonèt mwen nan tout gwo lekòl ki gen kòm on gran pwofesè, si m pa gen lanmou, m pa vo anyen. Lapè Bondye avè w legliz la. Jezikri vini l peze sou lanmou, mwen m pa ka pa peze sou lanmou. Lapè Bondye avè w legliz la. Pito legliz Wesleyèn redwi an 5 moun, men se 5 moun ki gen lanmou. M ap tou di anpil lidè ki la k ap tande m, sispann fè pwomosyon pou Lèzetazini. Lèzetazini pa syèl, Brezil pa syèl, Repiblik Dominikèn pa syèl, an Frans pa syèl, Kanada pa syèl. Se yon peyi tankou tout peyi. Lapè Bondye avè w legliz la. Sispann fè kretyen yo kwè depi yo rive Lèzetazini bagay ap chanje. Anpil pastè se yo k fè kretyen yo rayi paran yo k lòt bò. A, si w vle kwè l, kwè l. Ou fè kretyen an tounen yon idolat, yon bout foto nan men l, jene ak foto matant lan. Si w wè l pa rele w premye semèn, l ap rele w dezyèm semèn. Kè yo konn di, si l touche kèk di yo, ti malerèz ap pase mizè, si l touche kè l pou l fè yon transfè nan CAM, nan Unibank, pandan pastè ap blofe w la, epi matant ou an menm, menm bil li pa ka peye. Yo met tout afè l deyò poutèt bil. Ou fè lòt la rayi l, ou di se kè di l genyen, pa vre. Sa se pwotestan. Ann fè pwomosyon pou syèl. Anndan levanjil Kris la gen tout bagay. Anndan levanjil Kris la pa manke anyen. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen pen ak pwason anndan levanjil Kris la. Gen kay ak viza anndan legliz Kris la. Gen bon gason, gen bon fi anndan levanjil Kris la. Ah, lapè Bondye avè w legliz la. Ayisyen al done, kite m fini mesaj la. E ou pa bezwen pè, dyab pa ka manje w. Ou prale danble. Ou prale an dife. Si yo manyen w, y ap boule. Si yo manyen pitit ou, y ap boule. Si yo manyen kay ou, y ap boule. Kwè l. Kwè l. Kwè l ankò. Pa manyen kretyen, w ap boule. Pa manyen eli yo, w ap boule. Pa manyen nèg sove yo, w ap boule. Pa manyen nèg gras yo, w ap boule. Kite m fini. Ayisyen al done. Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Sa vle di. Oh, alelouya. Amèn. Dyab mèt fache ap resisite. Bawon samdi mèt fache, y ap resisite. Bawon lakwa mèt fache, y ap resisite. Apokalips, chapit 5, lòm de Dye a di l fè on vizyon. Li wè on twòn, li wè on pèsonaj ki chita sou twòn nan, on pèsonaj tou de blan, yon pèsonaj espesyal. Gen kat granmoun ki chita otou de pèsonaj la. Gen lòt 24 granmoun ki pwostène devan pèsonaj la. Kòmantè k fèt, kat granmoun sa, se kantite zanj k ap kouwone granmoun nan, ki eskòte granmoun nan. Se lame wa dè wa ki kouwone wa. 24 granmoun nan, se figi lèzeli de Dye. 24 granmoun nan, se figi nèg ki sove yo. 12 nan yo, se 12 nèg ki te fè pati 12 tribi d'Izrayèl. Kantite nèg dan Lansyen Testaman ki te renmen Bondye ak tout kè yo, ak tout nanm yo, ki pa t koube devan Baal. Yon nèg tankou Danyèl, Chadrak, Mechak, Abèdnego, yon nèg tankou Elize, yon nèg tankou Jozafa, yon nèg tankou Esdras, Neyemi, Madoche, yon nèg tankou Eli, Elize, ayayay, yon nèg tankou Abraram, yon nèg tankou Izarak, Jakòb, ayayay, lapè Bondye avè w legliz la. Yo di 12 nan granmoun sa yo senbolize kantite nèg ki te nan Bondye pandan ansyèn alyans lan. 12 lòt yo, se figi 12 disip yo ki reprezante legliz ki sove an jeneral. Y ap pwostène, y ap bay Bondye glwa, y ap bay lwanj, onè li menm sèl li merite. Yo di les morts en Christ ressusciteront premièrement. Yo di, chers bien-aimés, nous les vivants, nous serons transformés. Leve kanpe pou n di pawòl sa. Nous les vivants, olye de vivan, nous les chrétiens, nous les élus. Kenbe moun ki bò kote w la. Di, èske w ap la? Èske w ap la? Èske w ap la? Èske w ap la? Èske w santi w ap la? Èske w santi w ap la? Kouman w wè bagay yo? Èske w ap la? Chita, nous les vivants, nous serons transformés. E pa nou les vagabonds, e pa nou les criminels, se pa nou les protestants, mais nous les chrétiens vivants, nous serons transformés. Atansyon Abraram, ou pa ka rive anvan m. Atansyon Eli, ou pa ka rive anvan m. Atansyon Jakòb, ou pa ka rive anvan m. Gon randevou nan espas, gon randevou nan espas. Randevou sa vakabon pa ladan, fo kretyen pa ladan, Pwotestan pa ladan. Ayay. Pral gen rele, pral gen kriye, pral gen graj nan dan, pral gen sezisman, pral gen tranbleman, pral gen tranbleman, pral gen tranbleman. Pandan jodi a se chape poul ou. Ou gon chans nan men w pa kite l gaspiye. Di moun nan sa, di moun nan sa. Ou gon chans nan men w pa kite l gaspiye. Di l pandan jodi a chape poul ou. Ou pa konn sa demen ap pote. Nous les vivants, nous serons transformés. Mò yo pa ka al kite nou, sèl bagay, y ap resisite. Y ap tann nou nan ayewopò envizib la. Poukisa m di ayewopò envizib? Se pa tout moun k ap gen je pou wè bagay sa. Se sa anpil pwotestan pa ka defini. Yo pa kwè nan anlèvman. Paske anlèvman pa fèt pou kretyen chanèl, l ap fèt pou kretyen espirityèl. Lye randevou sa se yon nèg pa gen gras, je w p ap ka wè l. Se sa k fè w gen dwa pa pa w epi w ale. Pa ba w pa ale, li pa konn anyen. Nou nan avyon ansanm, m ale, ou pa konn anyen, ou pa wè kote m fè. Men poutan, si m sove w sove, ou mèt t ap soti dans le sud, w ap soti dans le nord, w ap soti à l'ouest, epi je nou yonn ap kale gade lòt an. Abò la, abò la, abò te la, abò te la, abò te la. Nou pa regrèt, nou pa regrèt, nou pa regrèt, nou pa regrèt. Ayayay, la pa Bondye avè w legliz la. Fèt la bèl. Fèt la ap kòmanse depi nan ayewopò a, paske tout nèg ap wè nèg, epi pral gon transfè mizè k pral fèt. Tout nèg ki te alèz nan byen, nan bon moman yo, yo pral soufri. E mwen m fin a soufrans pou letan e pou letènite. Depi nan ayewopò a, m retire kostim soufrans. Depi nan ayewopò a, m retire trip soufrans. Depi nan ayewopò a, m retire kò soufrans. Depi nan ayewopò a, m retire sousi lavi. P ap janm gen bagay sa ditou pou letan e pou letè. Epi mèt la ap tann nou anlè a. N ap rankontre, m pa konn si se men nan kou n ap fon sèl chèn. Epi pou n ap kontanple grandè Bondye, pou n ap kontanple fidelite de Dye. Epi n ap avanse. Nou prale kote yo pa t panse a. Nou prale kote yo pa t kwè a. Nou prale, amèn, kote m t ap travay pou li a. Nou prale kote n te pèdi tan pou li a. Nou prale kote n t ap jene pou li a. Nou prale kote n te nan etid pou li a. Nou prale kote n t ap viv ansanm pou li a. Ayayayayay, leve kanpe, di m prale, m prale, m prale, m prale. Zafè manman si l vle rete. Zafè madanm si l vle rete. Zafè mari si l vle rete. Zafè pitit si l vle rete. Zafè patwon si l vle rete. Zafè prezidan si l vle rete. Zafè pastè si l vle rete. Zafè dyak si l vle rete. Mwen m prale, m prale, m prale, m prale. Tèks la di, lè n fin rankontre nan ayewopò selès la, n ap rive nan sal festen an, tèt frèt, lespri poze, p ap gen grangou, p ap gen pale mal, p ap gen imilyasyon. Lapè Bondye avè w. M a bezwen yon movèz nouvèl, m p ap tande l. M a grangou yon maladi, m p ap jwenn li. M a swaf yon vant fè mal, m p ap jwenn li. Lapè Bondye avè w, legliz la. Yayay. Oh, ban m yon ti chans 5 minit. Lè m fin monte, gon pòt ki pral fèmen. Pòt tolerans lan pral fèmen. Pòt lanmou an pral fèmen. Pòt lagras la pral. Lajistis pral pran larelèv. Anyo ap fè antre kò l. Selon Apokalips chapit 5, se lyon an k pral parèt. Masonlòj, kote w ap ye, sou ki pye w ap kanpe? Ougan, kote w ap ye, sou ki pye w ap kanpe? Malfektè, kote w ap ye, sou ki pye w ap kanpe? A, pwotestan rayisab, pwotestan mechan, pwotestan k pa vle repanti, sou ki pye w ap kanpe? Kote w ap ye? Apokalips chapit 13 di nou gon bagay ki pral pase. Imedyatman legliz al fè wout li, yo di lanmè a pral vomi yon bèt, lanmè a pral vomi yon bèt, bèt sa pral gouvène sou tout lemonn antye. Lanmè senbolize lemonn, lemonn pral inifye yo, yo pral met tèt ansanm, yo pral bay yon wa, yon wa k ap dirije lemonn antye. Se yon diktatè mondyal. Erezman, m te gentan fin anba diktatè yo. Ni diktatè pwotestan, ni diktatè payen, m te gentan fin ak yo. Zafè sa k rete yo, sa k rete yo pa regade m, m pa reskonsab. A, chapit 13, lè diktatè ap gouvène, li gon travay l ap fè, li gen manda pou l tanpe depi se moun sou latè. Fò l idantifye yo avèk mak 666. ki se mak de la bèt. Byeneme, ouvri zye w, ann pale. Bagay k ap pase dan lemonn la fè m dwe pran levanjil oserye. Gon kesyon pis elektwonik. Pis elektwonik lan, se yon mouvman k kòmanse anba anba depi nan dizuityèm syèk pou yo wè kòman pou yo met mak la sou moun. Lè nèg yo fin rive fè machin pou yo met mak la, y al eseye l sou yon chen an 2001, li mache, mak la rete. Yo di lè Bush te la, misye pa t gen posibilite pou l te fè travay sa, paske l pa t vle angaje l. Yo di Barack Obama siyen e l dakò pou l angaje l nan sa, sou pretèks se lemonn k ap evolye, se teknoloji k ap avanse. Pis elektwonik lan, yo rive fè l nan objektif pou lè w malad, pou pa gen, pou w ka gen aksè a la sante. Y ap mete mak sa a nan fwon w oubyen nan do men dwat ou. Jan Apokalips chapit 13 te di l la. M pa di se mak de la bèt ki rive, men se petèt on fòm yo kreye pou yo fè w abitye avè l, pou lè mak la vini pou pran ladan, paske Labib di travay sa deja la, l ap travay anba anba, men l poko ka ofisyèl, paske legliz la la. Men gen nèg, pandan l la anba anba, li ka pran ladan tou anba anba, nan chache relasyon. E gon pakèt gwo nèg nou genyen, yo nan ekimenik, nan chache relasyon. On pakèt gwo tèt misyon nou genyen, nèg yo pa konvèti ankò. Yo nan mason, nan chache relasyon. Ebyen nan chache relasyon, mak la ka sou yo, ou pa konnen. E gon pakèt blan je vèt, lè yo vin lakay ou, pa egare pou yo. Gon pakèt ki san Bondye. Se yo monn envizib jwenn kòm enstriman pou l fè sa l ap fè a. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pis elektwonik ap travay kounya, nèg yo vote on lwa, yo aksepte l, yo kòmanse l la deja. Y ap kòmanse l depi sou ti ameriken an, depi l fenk fèt. Y ap mete mak la sou l. Depi yo mete l, li p ap ka soti ankò. Yo di a ou menm k ap vann tout byen w genyen pou al lòt bò, veye. Ou vann kay, ou vann jaden, ou vann biznis, al ret lòt bò, veye. M pa di w pa al lòt bò non, al lòt bò avèk gras ou, avèk levanjil ou. Pandan m ap pale avè w la, gen anpil jwif ki Ozetazini, ki konn lapawòl. Jwif kretyen yo, lè yo tande sa, yo kite Lèzetazini. Yo vle antre nan peyi yo. Paske yo konn lapawòl, yo konn sa Labib. Depi lwa sa vote, yo di gen anpil gwo konpayi ki fèmen pòt yo. Jwif yo pa dakò rete ankò. Paske yo okouran sa k ap pase a. Mwen pa di se mak de la bèt, men fèt atansyon. Sou tout mache a, gen gode 666. Poukisa? Valè chif ki genyen. Gen asyèt 666. Yo pa anyen, ou ka manje nan yo. Men se abitye y ap fè w abitye avè l avan, pou lè l vini pou w wè l pa anyen. E lemonn pa egare. A? Bon, ban m fon kanpe la, ban m fon kanpe la. Se pa paske l dènye sware a pou m kenbe w twòp. M ap bezwen w ankò. Bagay la pral gate atravè lemonn antye. Antouka, gate l pral gate a, m pa reskonsab. Fè efò pou w pa reskonsab. Mèt levanjil la pa reskonsab paske l te gentan bay prevansyon an. Si w pa vle lemonn gate avè w depi jodi a, remèt Jezi lavi w paske bagay la pral gate. Matye chapit 24 di latè pral woule ak tranbleman de tè. Ebre chapit 2 di latè pral woule tankou yon liv, li pral pliye. W a di m lè l ap pliye a kote w ap kanpe? Si w pa t gentan gon kote pou kache. Lapè Bondye avè w legliz la. Wi jodi a ou gon peyi pou kache ki se Jezi de Nazarèt. Se sa k fè yo rele w kretyen. Jezi se yon peyi, tout abitan k abite nan peyi sa, li rele kretyen. Menm jan Ayiti se yon peyi, tout abitan k abite ann Ayiti rele Ayisyen. Lè w abite nan Jezi kòm peyi, pa gen pwoblèm ki ka rive w anndan peyi sa pou Jezi pa mete w deyò. Pa gen tèt chaje k ka vin sou ou pou Jezi pa mete w deyò ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. An verite, pa gen lavi enposib pou ou lè w anndan peyi sa. Èske w la avèk mwen legliz la? Se sa k fè ere pou tout moun ki anndan peyi sa. Gen malè k p ap ka rive sou ou. Yo di Izrayèl ki te rejte Jezi. Amèn, amèn. Nan premye 42 mwa, ke premye bèt la genyen nan Apokalips chapit 13 la, yo di Izrayèl p ap monte paske l te rejte Jezi. Li pa t kwè nan Jezi, amèn, kòm Mesi a. Men yo di gon favè Mèt la fè Izrayèl. Yo di gon kote Mèt la kite rezève pou Izrayèl. Nan liv Danyèl la, chè byenneme, se yon kote anndan dezè a. Yo di pandan premye bèt la vini, Izrayèl wè l ap dirije avèk politès. Premye bèt la ap dirije, chè byenneme, avèk fo lanmou. Yo di Izrayèl kwè se Mesi a. Yo aklame l, yo resevwa l, yo resevwa wa. Yo konn se li k Mesi a. Je yo pete, yo antrave l anndan tanp Salomon an. Yo di misye rive anndan tanp Salomon an. Li twone anndan tanp Salomon an. Li renye. Yo di lè fen manda l la pral fini, li pral sede a yon dezyèm bèt k ap sot dan lemonn, ki se yon dezyèm wa. Yo di nan fen manda, li devlope yon kòn. Kòn li devlope a, li kòmanse pwodui mechanste. Li fè yon peryòd diktatè parèt. L ap maltrete moun, l ap fè moun pase mizè pou l ka sede manda dezyèm bèt la. Li bezwen pran otorite sou tout moun ki te sou latè. Yo di e pa de mizè moun ap pase, bèt ap pike moun tout kote, chè byenneme. Kretyen yo ap rejwi, bèt ap pike moun, nèg ap mande vant fè mal, nèg anvi bwè pwazon, nèg ap machande lanmò, y achte lanmò, yo pa jwenn lanmò, y ap rele lanmò, yo pa jwenn lanmò, lanmò mawon tout nèg, vant nèg ap tòde, nèg ap kriye, tèt ap koupe, chè byenneme. Yo di lè Izrayèl wè sa, mèt la fè yo pouse zèl, yo sove anba zèl diktatè a, y al sere nan dezè a. Lè yo pati dèyè yo, mèt la rann yo envizib, yo pa wè yo. Yo di lè dezyèm bèt la vini, li kòmande pi rèd toujou. Anpil san ap vèse nan tout riyèl, se san. Yo di san ap koule tankou larivyè. Chè byenneme, amèn, alelouya. Yo di chè byenneme, gen rèl tout kote, gen graj nan dan tout kote, nan dezyèm 42 mwa, ki est égal 3 zan edmi. Premye 42 mwa est égal 3 zan edmi, ki ba w yon chif de 7. Chè byenneme, ki pwobableman ke legliz la ka fè 7 an ap fete, 7 an ap rejwi, 7 an ap kouwone, 7 an konesans, 7 an lajwa. Ke Bondye ouvri je w. Diktatè ap travay. Lè manda 42 mwa fini, gon zanj yo mandate pou mare Satan ledyab. Oh, jan misye bat kò l, l ap kite yo mare l. Jan misye fè krim, l ap kite yo mare l. Jan misye frape lestomak, l ap kite yo mare l. Valè machin misye fè aksidan, l ap kite yo mare l. Ou kwè se vre? Apokalips 20 revele y ap mare misye pou 1000 an. Lè legliz la rive, legliz la pral renye avèk Kris pou 1000 an. Yo di pandan misye ap desann sou yon cheval blan, gon epe nan bouch li k ap grennen dife, gon koral k ap chante k ap vini, gon lòt koral sou latè k ap chante, Ozana, Ozana, au plus haut des cieux. Ah, santi legliz la genlè pa gen vizyon retou sa, hein. Sa se retour glorieux de Jésus-Christ. Pandan y ap chante, y ap vini, legliz la ap vin dèyè l, li pral vin jije lemonn. Legliz la va avè l paske l te fè l pwomès nan Jan chapit 14, kote m a ye a, se la n a ye tou. Si m anlè, n a anlè, si m atè, n a atè, si m agoch, n a agoch, si m adwat, n a adwat. Kiyès mwen ye? A? Di kiyès ou ye? Non, di sa, di kiyès mwen ye? Jwenn gwosè favè sa a. Satan mare, misye ap manje dan. Ah, sèvitè vin pran mikwo a. Kanpe la. Gen levanjil ou tande deja. Sentespri di m fini. Ou mèt leve kanpe. Sentespri di m fini. Ou mèt leve kanpe, leve men w anlè. Kiyès ki pa non quiconque fut écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu? Kiyès non w pa t nan liv de vi a? Kiyès ki poko aksepte Kris? Kiyès ki dakò pran sipriz sa? Kiyès ki dakò gaspiye? Tankou lè non repantan, lè enkonvèti. Si w pa ta renmen gaspiye, ou mèt vin jwenn Kris. Kite men w anlè legliz. Kontanple Bondye pou gran jou sa a. Mèt kontanple Bondye. Misye mare. Mèt fèmen zye w glorifye l. Misye mare epi legliz ap renye. Lòt nèg ki pa t gen Jezi yo pral resisite. Gran palto, malfektè, wangatè, kriminèl. Yo pral pase devan m. Nèg ki te fè vi yo ap rayi m, vi yo ap pèsekite m. M ap gen konesans pou m wè tout. Men m p ap ka di anyen. Y ap jije l. Y ap jete nèg nan dife. Oh, alelouya. Gen anpil konba k ap mennen. Men ou pa nan konba ankò. Bay, mèt la gentan ranje tout bagay. Oh, ala bèl bagay. Lè lavi w pa sou kont ou. Lè lavi w pa sou kont ou, se bèl bagay. Lè misye pral sanble Gòg e Magòg, ou revòlte kont legliz, pou w rayi legliz, gon dife k ap sot nan syèl k ap vale l. Kote fo pwofèt la, premye diktatè a, avèk dezyèm bèt la, yo te deja ye. Yo lage misye. Tout nèg ki pa t gen Jezi, yo lage tout la ansanm, y ap boule pou letan e pou letènite. Apokalips chapit 21, kite m anlè. On bagay m vle w kontanple. Pral gon lòt syèl, pral gon lòt tè, anpil nèg ap di manti. Apokalips 20, 21, vèsè, Apokalips 20, 21, vèsè premye di, pral gen lòt syèl, pral gen lòt tè tou nèf. Jan di l chache premye syèl yo, li chache lòt tè yo, li pa wè yo. Pral gen yon lòt tè tou nèf, yon lòt syèl tou nèf. Yo disparèt. Kounye a p ap gen plas pou vakabon. P ap gen plas pou mechan, p ap gen plas pou lougawou, p ap gen plas pou vagabon, p ap gen plas pou mechan. Lapè Bondye avè w legliz la, nan nouvèl tè sa, se yon tè k ap sen, amèn wi, se yon tè k ap sen paske l fè pou lè sen. Èske w la avèk legliz la? Wi, se pou legliz la ap fèt, se pou mèt la l ap fèt, kote legliz la ap demere pou letan e pou letènite. Lapè Bondye avè w legliz la. Wi, ki jou sa va ye? Abèd, abèd, abèd. Lè m va rankontre Jezi, amèn. La va kenbe men m, ma va kenbe men l, ma va antre nan site avè l, site beni avè l, kote n ap viv pou letan e pou letènite. P ap gen nwizans ankò, p ap gen mechanste ankò, p ap gen pwoblèm ankò, p ap gen doulè ankò. Se va lapè pou tout tan. Sekwe men w anlè, di Bondye mèsi, paske l mete w anndan pwogram ki gen lapè pou tout tan. Li mete w anndan pwogram ou pral viv pou tout tan. Li mete w anndan pwogram ou pral rejwi pou tout tan. Li mete w anndan pwogram ki pa gen dyab ladan. Sekwe men w anlè legliz la. Di Bondye mèsi pou sa. Pandan legliz la ap sekwe men l, ou menm ki poko gen Jezi nan lavi w, amèn, vin jwenn Jezi. Amèn, alelouya. Amèn, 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 amèn. Ki kote w va pase letènite w? Ou menm ki san Jezi, ki kote w va pase letènite w? Ou menm k ap pase moun ki nan Bondye nan betiz, ki kote w va pase letènite w? Pran kouraj jèn gason, sa p ap rete konsa. Pran kouraj jèn fi, sa p ap rete konsa. Ou mèt kwè, ou mèt dakò l. Rete dousman, rete nan imilite. Kenbe pye Mèt la, lage pye tout lòt kouran, lage pye tout relijyon. Kenbe pye Jezi de Nazarèt. Ou p ap regrèt lè bagay la va gate. Mèt la va monte avè w. Li va leve w. Li va ale nan vrè demen avè w. Kote tout moun p ap ka rive. Mèsi, ke Bondye beni w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye anvayi w. Tout bagay. Nèg yo tou fè lekòl pastè. Yo moute teyoloji pastè. Paske se sèl nan pastè yo kwè. Alòske nan le krisyanis, yo kwè nan senk don ministeryèl. Yo kwè nan apot, yo kwè nan pwofèt, yo kwè nan doktè, yo kwè nan pastè, yo kwè nan evanjelis. Lapè Bondye avè w legliz la. Alòske nan pwotestan, se sèl lekòl pou pastè yo fè. Sa vle di evanjelis la, li mèt rete san konn anyen. Se sèl pastè yo bezwen. Sa e pwotestan ki vin ak sèl. Men le krisyanis vin avèk senk don ministeryèl. Efezyen 4 vèsè 11. Les uns comme apôtres, les uns comme prophètes, les uns comme évangélistes, les uns comme pasteurs, les uns comme docteurs. Poukisa? Pou legliz la ka byen mache. Dans le christianisme, Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42 a kontinye. Men kòman kretyen yo dwe fonksyone. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction du pain, dans la communion et dans les prières. Persévérer, sa vle di pèsiste dans la prière. Rete dans la parole, demeurer dans la parole. Rete nan viv ansanm. Youn dwe aprann viv ak lòt. Youn dwe padone lòt. Youn dwe sipòte lòt. Youn dwe aji byen ak lòt. Youn dwe renmen lòt. Dans le christianisme. Tandike nan pwotestan, se youn leve kont lòt, youn pa vle sipòte lòt. Sa m di a se sa m fini. Si w nèg pa vle kwè ladan koze pa w, ke w al bwè prazon. Paske mo a vle di pwoteste. Se pwoteste nèg la bezwen pwoteste, e pa anyen ankò l bezwen. Leve men w anlè. Di Seyè lavi m nan men w. W a mennen m jan w vle. Nan legliz Kris la, evanjelis la renmen apot la. Apot la renmen pastè a. Pastè a renmen pwofèt la. Pwofèt la renmen doktè a. Nan pwotestan, monitè a rayi pastè a. Pou l wè pou l sot nan monitè, pou l pase nan komite legliz, pou l sot nan komite legliz pou l vin dyak, pou l sot nan dyak pou l vin pastè, l wè l poko ap pastè, paske se sèl pastè ki gen nan pwotestan, se lè yon nèg rive pastè tout moun ap onore w, li santi l ògeye. Li menm ki wè l ap fè ekòl di dimanch lan byen, li jwenn yon seminè pèpè, paske se pastè l bezwen pastè, tout santiman nèg se pastè, ebyen l antre nan yon seminè pèpè, l al aprann pastè. Fini l fin pastè l chire legliz la. L al fè ti bout pa l. Paske se pastè l te bezwen pastè, men pa t gon santiman k te di l, ni pastè ni apot n ap fè menm travay, m pa bezwen de lèv, tout lèv la se pou nou tout, se pou Bondye, nou de travay ansanm. E pa sa l wè. Se sa pwotestan pote, se li l pran. Ebyen jodi a n chaje lekòl pèpè. Pwotestan vin avèk plizyè kouran. Chak kouran k vini pwotestan ranmase l. Jodi a w te wè nèg la kwè nan batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Demen si Dye vle l tande yon seminè k di non batèm sa pa bon kwè nan Senyè Jezi, epi l di w pa w la pa bon. Epi l pwoteste kont ou, l kite w, l al yon lòt kote. Li toujou pa konvèti, li toujou pa repanti, paske santiman se pwoteste. Olye pou l vin chita pou l mande limyè, pou l poze kesyon kisa k pase, èske gen yon diferans ant de bagay sa yo, yo ta di l non. Li pwoteste paske santiman se pwotestan, se pwotestan k pote l ba li, l tou pwoteste. Men kretyen an toujou anvi konnen. Pyè toujou ap poze kesyon a mèt li. Sa sa ye? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe konprann sa? Sa k gen zòrèy pou tande, tande! O pwotestan papa ou fè mal! Fè mal! Ayiti gen 55 pousan pwotestan, 55 pousan gwo kòlèt. Tandike mèt la di kote de ou twa sotini nan mitan nou, n ap fè anpil bagay. Epi se majorite nan nou se pwotestan, n pa ka regle anyen. Menm lè yo wè n chita ansanm vre, se gwo kòlèt n ap fè. Yonn pa vle asepte anba lòt vre. Sa fè tout fo lig pastè w wè se fo lig pastè, se pa vrè lig pastè vre. Paske tout nèg kwè se monseyè yo ye nan katye pa yo a. Nèg pa ka kòmande yo. Dans le christianisme bagay la pa t konsa. Tout nèg met tèt ansanm. Menm si gen 1000 pastè, 1000 pastè sove. 1000 pastè plen lanmou. 1000 pastè plen sipò. 1000 pastè, amèn, alelouya, tanpere. Le christianisme vin avèk laverite. L ap preche laverite. Pwotestantis vin avèk pa m ki pi bon. Si w pa nan pa m nan, ou pa anyen. Kretyen yo menm di men verite a, si w vle, w a pran l. Yo pa voye m met kòd nan kou w pou repanti, pou konvèti. Yo ban mwen mesaj pou m ba w l, si w vle w a. M pa nan chita envite w lakay mwen, vin chita, nou pale, m pot ti bonbon, m pot ti manje, m fè bouch ou, jiskaske m konvenk ou de ti pati pa m nan, epi w vin jwenn mwen. Levanjil Kris la pa konsa. La parole de Dieu se yon épée à double tranchant. Lè l tonbe yon kote, li fann zo a, l jwenn mwèl la. Si w kriye w repanti, w a sove. Si w andisi kè w, tanpi pou ou. Pwotestan achte figi moun. Pwotestan vin ak aparans. Le christianisme, tout moun se moun. Le christianisme, tout moun renmen tout moun. Dans le christianisme, ou gen lespri Bondye nan ou, m gen lespri Bondye nan ou, n ap fè wout la an. Nan pwotestan, ou pa bezwen gen lespri Bondye nan ou. Depi w gen kòb, ou gen kay, ou gen viza, m ka mache dèyè w tout jounen. Dans le christianisme, depi w pa gen gras lakay ou, ou pa gen onksyon sou ou, ou p ap jwenn moun vizite w. A. Pwotestan s on prazon. M respekte Martin Luther paske se pa pwotestan li te bay. Li pwoteste kont 95 tèz, men sa l te bezwen an s on refòm, li pa t jwenn. Gon sipriz, men pi devan anpil moun pral pran l. Òm de Dye a di, kenbe la mesye, kenbe la legliz, pa lage. Nan yon ti tan ankò gon twonpèt ki pral sone. Amèn, amèn, amèn. Gon twonpèt ki pral sone. Ouvri Bib ou pou w repete l avè m. M pa vle repete l a bouch mwen sèlman, men ouvri Bib ou, silvouplè, pou w repete l avè m. Vèsè 16, 3, 4. 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16. An nou pati. 3, 4. Ou pa wè l. Sa vle di w ap tande mesaj ou pa gen Bib. Se nòmal rive w rive w bliye tout bagay. Paske w pa pral rimine sa w te wè a. Ou pa pral medite pawòl la. Se pwotestan k fonksyone konsa. Alòske jadinye a pa pral nan jaden pou l pa pran twou ak manchèt. Si l pa gen manchèt, li pa gen koulin. Menm yon kouto l ap pote. Alòske kretyen an p ap mache ak legliz ak Bib. Se Bib la k pral oryante w. 3, 4. Lui-même a un signal donné. M pa wè moun k ap ranpli la. Sa vle di pa gen moun ki gen vizyon syèl. Tout nèg ki gen vizyon syèl yo ann rele anmwe! Gen pawòl ou fin tande ou pa ka pa ranpli. Seryezman ou pa ka pa ranpli. Le Seigneur lui-même a un signal donné. Oh! Seyè a p ap dèyè non. An prezans, gon siyal ki pral bay. Lè mò an Kris resisite o premyè. Se pa lè mò an pwotestan. Lè mò an, a. Se pa an, e pa lè mò an pwotestan. Lè mò an, malè on nèg ou mouri nan rayi moun. Ou mouri nan goumen a moun. Ou mouri nan goumen a pastè. Ou mouri nan goumen a fidèl. Malè a ou. Zòrèy ou p ap ka tande twonpèt sa. Paske se pwoteste w t ap pwoteste, se goumen w t ap goumen. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè mò an Kris resisiteront premyèman. Kiyès ki mò an Kris? Kiyès ki mò an Kris? Kiyès ki prè mouri an Kris? Kiyès ki dakò mouri an Kris? Kiyès ki mò an Kris? Èske lè mò an Kris anpil? Èske lè mò an Kris anpil? Èske prè pou mouri an Kris fasil? Èske prè pou mouri pou levanjil fasil? Kiyès ki mò an Kris? M pa ka di l. Men gon jen k ap pran lòt lontan sou mò an Kris yo. Anpil bèl antèman chante legliz, se dènye sipriz yo byen pale, yo di dènye omaj. Se pa manti, se yon dènye omaj. Se bèl antèman sa yo. Amèn, amèn. Se dènye pi gran sipriz yo te gen. Yo pa gen lòt sipriz ankò. Paske tout nèg te konprann se t on kretyen ki te mouri, men se t on vakabon an kachèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Se t on kriminèl an kachèt. Se t on mechan an kachèt. On nèg ki te vin chofe ban, men se pa t on mò an Kris. Lapè Bondye avè w legliz la. Lè mò an Kris, avan yo mouri yo gon testaman y ap bay. Amèn. Lè mò an Kris, avan yo mouri, yo gon vizyon y ap fè. Fò yo gon delegasyon ki tou prè yo, pou y ap bay delegasyon an glwa, pou yo tande vwa k ap di, "Vini non, vini non, vini non." Amèn. Yo dwe tande vwa k ap di, "Vini non." Yo dwe wè yon delegasyon tou de blan k ap parèt. Ah, oh, Bondye. Alelouya. Lè mò an Kris. Lè mò an Kris. Où sont les morts en Christ? Où sont les morts en Christ? Qui sont les morts en Christ? Les morts en Christ ressusciteront premièrement. Se pa papa m ki pral fè m resisite premyèman. Se pa awoyo nan sèvis yo ki pral fè m resisite premyèman. Se pa fè tout moun wè m konn chante byen ki pral fè m resisite premyèman. Se pa konn fè misyon ki pral fè tout moun wè m resisite premyèman. Se pa preche byen ki pral fè tout moun wè m resisite premyèman. Men se si m te nan Kris. Ha! Gen anpil moun yo konnen nan legliz, se lè gen reyinyon manm, moun nan toujou ap pwoteste. Anpil moun konnen l, yo di w ou se yon vayan gason, m dakò avè w. Ou pa nèg kò mouri, ou pa pran tout bagay. Se yon pwotestan k rèd konsa wi. Kretyen an pran tan pou l pale, l tanpere. Reyinyon manm lan ka fini l pa di anyen. Sa l wè k pa bon an kou l fini l al jwenn pastè a de. Yo trete l ansanm. Alòske pwotestan toujou awogan. Lapè Bondye avè w legliz la. Fò l pale pou tout moun wè l ap pale. E lè l mouri te gen anpil zanmi. Nèg yo di se yon nèg ki te brav. Fò n mache dèyè l. Men, premyèman, lè twonpèt la sone, misye ka pa la. A? Sa k gen zòrèy pou tande, rete dousman devan Seyè a. Li pral leve w toutalè. Rete dousman devan Bondye. Li pral leve w toutalè. Mouri tou dousman nan Bondye. Li pral reveye w toutalè. Lapè Bondye avè w legliz la. Rete imilye w devan Bondye. Li pral leve w nan yon ti tan k ap vini. Amèn, amèn. Wi, m dakò, Mèt la pral leve m. Li pral leve m nan mitan soufrans. Li pral leve m nan mitan wangatè. Li pral leve m nan mitan malfektè. Li pral leve m nan mitan ipokrit. Li pral leve m nan mitan asasen. Li pral leve m nan mitan devan byen dèyè mal. Li pral leve m nan mitan move je yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Wi, li pral leve m. Li pral leve m nan mitan maladi. Li pral leve m nan mitan move van. Li pral leve m nan mitan sousi lavi. Lapè Bondye avè w legliz. Tout bagay sa yo pral kaba. Les morts en Christ ressusciteront. Yo, kote moun sove yo, kote les élus yo, ouvri zye nou, wè se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m a fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye, dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. Ah, èske legliz la avè m? Si m ta va fete, valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman, kote l sot? Se fèt mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se chak jou m ap di m renmen l. Gon pakèt medam ki tèlman malelve, lè manman ap konseye yo pa respekte manman yo, kou fèt manman rive yo pran pòz y ap pote flè. Se katolik ki vin a fèt manman, li bay pwotestan li l pran l. Li vin a fèt papa, li bay pwotestan li yo pran l. Li vin a fèt Nwèl, pwotestan pran l. Nèg k ap fè rechèch sou li ye. Gen fèt w ap fete m pa konn kote w sot avè l. E pa bagay m vin kwè m ap di w, men se bagay mwen wè k pa nan Bib m ap vin di w. Selon sa ki ekri, fèt Nwèl la pran nesans avèk Nimwòd, ansyen tiyè, ansyen kriminèl, depi avan Jezikri. Nèg yo t ap fete fèt sa. Dye y adrese fèt sa avè l se dye solèy, Jipitè. Nèg yo fè rechèch. Lè Jezikri vin fèt, Bondye bouche lespri tout nèg paske te gen kriz sosyal. Pa t gen ak sivil ki t ap fonksyone. Se te lanmò tout kote. Nèg pa gen tan pou pran nòt sou jou Jezikri te fèt. Pandan anviwon dezan, tout nèg twouble. Se rèl tout kote. Aprè, nèg y ap fè rechèch, yo fè rechèch, yo wè l te fèt nan moman fredi, yo kòmanse fete fèt Nwèl la ankò ann avril. Y ap tatone. Sa fè gen bagay ki nan liv chan, se pa tout ou chante. Se gade sa w ap chante a, si l kòresponn avèk fwa w, si l kòresponn ak konviksyon w. E pa paske l se liv chan pou w di Bondye ladan. M ka enspire yon ti kè tou Bondye ladan, se Bondye k fè m enspire l. Tatone, tatone! Nèg yo vin rive yon kote, yo di y ap kite avril, y ap pran desanm. Yo vin fete l 25 desanm. Yo di se jou Jezikri te fèt. Levanjil la poko fini non mwen menm. On ti egzanp m pran pou m montre w. Paske m poko manyen pwotestan. Oh, m ta kite l konsa monchè, m pa vin bay levanjil. M poko manyen l mwen menm. On ti egzanp m ap ba w pou montre w gon pakèt bagay nou pa konn kot yo soti, piske nou menm se pwotestan nou ye, nou ranbrase l. Kretyen pa anbrase tout bagay. Lè l wè yon bagay, li chèche lespri de disèneman pou l disène. L al nan lapriyè pou l mande Bondye kot bagay sa sot. Tout kote m rive m ap fè reyinyon pou Viamo, m bay tout nèg posibilite al priye, al jene pou mande Bondye èske ou nan Viamo, èske se bagay pa w li ye. Depi l di w non, pa vin ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon, si fèt sa te sot nan Bondye, ki enterè Nèg djaz yo gen nan Bondye yap fete l tou. Ki enterè vodouyizan gen ladan yap fete l tou. Lemond antye ap fete l. Ki enterè yo gen ladan alòske yo ba yo Jezi, yo jete Jezi epi yap pran jou l te fèt la. Bann egare. Leve kanpe di levanjil Kris la pap tonbe nan egareman. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout sa Bondye ladan, li trè ra pou lemond anbrase l. Lemond pa vle wè l, paske lespri k ap pote sa k nan Bondye a dan lemond, se lespri de Dye, li pral kontrekare yon lòt lespri, se yon konba li ye. A Ou pa wè pou konvèti lè w potko konvèti se yon konba? Ala bagay sa fasil papa. Ebyen pwotestan k bay bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske pwotestan se pwoteste, ebyen depi apati de 1500, tout kote nèg sa yo tonbe, yo pote pwotestan ale. Paske se yon nouvo mouvman yo fè, men se pa levanjil Kris la yo pote ale. Nou menm lè n resevwa l, nou pran l, nou dakò l. Piske Bondye te mouri pou lemonn antye, li pral bay yon posibilite a tout moun ki resevwa pwotestan pou l pran pasyans avèk yo jouk yon jou yo wè li, yo wè limyè. Epi pou yo ekate yo de mouvman sa, pou yo andoktrine yo dirèkteman nan levanjil Kris. Lapè Bondye avè w legliz. Egal piske pwotestan se vèb pwoteste, anndan pwotestan ou jwenn nèg gwo lestomak. Pwotestan lè l vini, li vin a sèl pastè. Pwotestan an antre ann Ayiti an 1816 sou gouvèneman Petyon. Sa vle di 2016 la pral bay 200 zan depi n resevwa pwotestan nan peyi a. 200 zan! Bondye anvi vizite peyi a, l poko jwenn kè. Poutan, si se kretyen ki te antre, de kretyen sa yo te ka boulvèse tout tèritwa a. Paske ak de nèg, li transfòme lavil de Samari. A, sa m ap di a, si n vle pran l voye monte, koze pa nou. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pwotestan ap travay, lè pwotestan vini, l vin avèk sèl pastè. Nan objektif, se pastè a k pou fè tout bagay. Sa fèt nan yon peryòd ki te pase, pastè a k fè premye priyè, li fè priyè ofrann, li fè chante pou ofrann, li fè yo ranmase ofrann, li priye pou ofrann, li pran ofrann nan se yon kote, li preche, li bay benediksyon epi voye tout moun ale. Pa gen pyès moun pa avè l. Pa gen espri dekip. Pwotestan pa bezwen ekip de ekip, paske tout nèg ògeye, tout nèg santi yo ka fè zafè pa yo. Alòske dan le krisyanis gon espri dekip. Youn vle kopere ak lòt. Youn vle viv ansanm ak lòt. A, lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin montre ki sa k pase, chè byeneme. Lè pwotestan antre vin ak sèl pastè. Epi sèl pastè a depi l pati fè tout ni. Pou l te jwenn refòm nan fòk tout nèg te dakò chanje. Epi l fè pati pa l la. Paske l wè si l ret anba nèg yo l ap mouri. Li fè pa l. Ann chache orijinalite levanjil la mesye. Orijinalite levanjil la pa envizib. Li la. Men li. A. Men li nwa sur blan. Rete ladan pou wè si w pap jwenn orijinalite legliz la. Eben anndan pwotestan, anndan gwoup la, lòt ap pwoteste kont lòt. Pa gen inite. A. Gen linyon, men pa gen linite. Linyon se rasanbleman ansanm. Linite a, se lè nou tout nou chita la, men nou gon sèl kè. Lè youn kanpe, se tankou se tout ki kanpe. Pa gen pwoblèm ditou. Youn genyen, se tout ki genyen. Youn vwayaje, se tout ki vwayaje. Youn gen kay, se tout ki gen kay. Lapè Bondye avè w legliz la. Pwotestan fè nou mal. Chè byeneme, apot Pòl fache. Sa pa gen dwa fèt konsa. Met Jezi anndan vant nou pito. Se pa Maten Litè pou n met anndan vant nou. Se pa Pòl pou met anndan vant ou. Se pa Pyè pou n met anndan vant nou. Men se Jezikri dabò pou n met anndan vant nou. Lè Jezi nan nou dabò, avèk Jezi, nou pral eklere tout sa nèg ap fè. Si yo selon Jezi, n a mache dèyè l. Si l pa selon Jezi, n ap kite l. Chè byeneme, si Jezi t ap vin chèche pwotestan, tout moun dan lemonn antye t ap sove. Bòkò a se yon pwotestan. Paske l pa vle wè kretyen, l pwoteste kont kretyen. Ate yo se pwotestan, yo pa vle wè Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Filozòf yo se pwotestan, yo pa vle egzistans Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Men se pwotestan. Se sa nèg yo vle egare m la. Pou nèg yo egare m, yo di pwotestan kretyen. Bondye pou kretyen ou son nèg ki gon konviksyon k revòlte kont peche, ou rayi sa k pa bon, ou oblije ajoute yon lòt bagay dèyè l. Non, non, pa fè m wè bagay sa. Kretyen an defini tèt li. Disip la defini tèt li. Si pwotestan ta pral konplete kretyen an, Jezi t ap gentan bay li, paske se Jezi ki vin avèk tout bagay pou legliz la anfòm. A. Si w vle, koze pa w, ou pa vle tou. Sèl bagay Kris pa t vle bay nèg yo lè l te la, se Sentespri, men l pwomèt yo li. Li di imedyatman l ale, l ap vini. E di depi Sentespri a vini, l ap ban nou tout bagay ke n poko jwenn. E tout sa m te ba nou yo tou, l ap konfime nou tout. Sentespri ta di mesye mete pwotestan dèyè l, tout nèg t ap sove. Erezman, apot Pòl ap konfime legliz Tesalonik nan 1 Tesalonisyen 5, alò 4, apati de vèsè 13, l ap konsole vrè kretyen yo ke n gon gran randevou n pa dwe rate. Nou gon randevou nan lè n pa panse. Tout planifikasyon gentan fèt. Pou nou menm ki kwè nan Kris tout bon yo. Pou nou menm k ap soufri poutèt levanjil la mache byen. Pou nou menm k ap soufri pou laverite. Pou nou menm ki anvi sanble ak Kris la tout bon. Gon gran randevou, amèn, ki gentan siyen. E tout bagay gentan an plas. Alelouya! Tout bagay gentan pwograme. Koral ki pral chante gentan pwograme. Twonpetis yo, nèg yo gentan pwograme. Nèg ki pral sonnen klewon, tout nèg gentan oran, tout nèg nan klas yo. Rete, rete nan liy nou ye a. Chèche sanble ak Jezi. Amèn, amèn. Pa chèche goumen ak lòt. Ann chèche lanmou. Ann youn anbrase lòt. Ann youn priye pou lòt. Ann viv ansanm pandan n ap tann retou Mèt la. Amèn. Li di legliz, atansyon, atansyon, atansyon. Bagay la deja ranje, deja. Gon zanj, amèn, ki gentan reskonsab pou sonnen klewon an. Li di menm jan Kris la te mouri, li te resisite, se pou n kwè l tou. Nou menm tou n pral mouri. Sa k mouri yo ap resisite tou. Amèn. Sa k poko mouri yo, gon sipriz pou yo. Amèn. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Wi, se sa k fè m la. Malgre, chè byeneme, yo ka pa konprann mwen, men m dakò pou m livre levanjil, am, espri e kò, pou m fè travay la, menm si m pa rekonpanse sou latè, men kanmenm yon jou, m ap rekonpanse anwo. Èske w la legliz la? Wi, mèt la voye anonse, amèn, atansyon, legliz la, amèn. Pòl ap pale efektivman pou nou menm ki nan Bondye tout bon. Sela vle di ke gon pakèt fo kretyen ki pa vrè kretyen, chè byeneme. Se kretyen pwotestan yo k fo. Egal, chè byeneme, yo p ap revize vre sou lavi yo, yo p ap kalkile sou sa yo dwe fè. Fo kretyen yo pa bay tan pou Bondye pale ak yo. Fo kretyen yo pa bay tan pou yo ret nan etid. Fo kretyen yo pa bay tan pou yo tande predikatè. Fo kretyen yo kwè nan tèt yo. Fo kretyen yo kwè si se pa yo k ap fè yon bagay li pa bon. Fo kretyen yo kwè si se pa yo k fè yon bagay li pa gen valè. Lapè Bondye avè w legliz la. Amèn, alelouya. Leve kanpe. Kenbe moun ki bò kote w la. Di, Seyè, moun mwen kenbe la, si w ta wè l nan move pant, rale l, mete l sou bòn pant. Si w ta wè l ap fonksyone nan sistèm ke w pa ladan, Retire l ladan. Mete l nan sistèm pa w la. Ou mèt chita. Yon sipriz ki ap byenneme. Premyèman, amèn, tout nèg ki te mouri nan Kris yo, m te pale de vrè ou menm nan. Se pa bout kò sa k pral resisite. Se pa bout je sa k pral wè. Se pa zòrèy la, bouch sa k pral tande. Men se dezyèm vrè ou menm nan. Si w te kretyen tout bon, ou gon lòt zòrèy ki toujou ap tande Bondye. Menm lè, alelouya, ou kote w ye a, depi twonpèt la sone, w ap tande. E y ap tande l an menm tan. Frè Hugo mouri dans le nord, mouri dans le sud. Pastè Dyesèl mouri nan lès, lòt yo mouri nan lwès. Jinèl mouri Okap. Kèlkeswa kote n ye, twonpèt la ap sone, n ap tande l ansanm. Ah, santi legliz la manke pèse de leve sa. Meyè leve a se sa. Gen moun ki pa gen ti pwoblèm kote pou l dòmi ankò, li pa gen ti pwoblèm ti sak diri pou l manje. Pi gran pasyon m se pou twonpèt la sone m al nan syèl. Lapè Bondye avè w legliz la. Wè! Nèg ki t ap viv nan lanmou, nèg ki te kopere ansanm, nèg ki te gen tèt ansanm. Pandan twonpèt la potko sone, yo met tèt ansanm pou fè bon bagay, pou fè bèl bagay. Yo met tèt ansanm pou rezoud sa oungan pa t ka rezoud, sa doktè pa t ka rezoud, sa manbo pa t ka rezoud, sa masonlòj pa t ka rezoud. Pandan yo te sou tè a, yo dakò viv ansanm nan lanmou. Poukisa m peze sou lanmou? Gen twa bagay k ap fè aktyalite, lafwa, lesperans e lamou. Men la pli grand. Gen dwa fè bri la nan mikwo a. Vwa pati l pete legliz la. Vwa pete fèyton l. M san kon senbal k ap frape, k ap fè bri. Men anndan m pa gen anyen si m pa gen lanmou. Menm si m te pale tout lang sou latè, si m pa gen lanmou m pa itil. Menm si m te posede lemonn antye, si m pa gen lanmou. Menm si yo ta rekonèt mwen nan tout gwo lekòl ki gen kòm yon gran pwofesè, si m pa gen lanmou, m pa vo anyen. Lapè Bondye avè w legliz la. Jezikri vini l peze sou lanmou, mwen m pa ka pa peze sou lanmou. Lapè Bondye avè w legliz la. Pito legliz Wesleyèn redwi an 5 moun, men se 5 moun ki gen lanmou. M ap tou di anpil lidè ki la k ap tande m, sispann fè pwomosyon pou Lèzetazini. Lèzetazini pa syèl, Brezil pa syèl, Repiblik Dominikèn pa syèl, an Frans pa syèl, Kanada pa syèl. S on peyi tankou tout peyi. Lapè Bondye avè w legliz la. Sispann fè kretyen yo kwè depi yo rive Lèzetazini bagay ap chanje. Anpil pastè se yo k fè kretyen yo rayi paran yo k lòt bò. A Si w vle kwè l, kwè l. Ou fè kretyen an tounen yon idolat. On bout foto nan men l, jene ak foto matant lan. Si w wè l pa rele w premye semèn, l ap rele w dezyèm semèn. Kè yo konn di, si l touche kèk di yo, ti malerèz ap pase mizè, si l touche kè l pou l fè on transfè nan CAM, nan Unibank, pandan pastè ap blofe w la, epi matant ou an menm, menm bil li pa ka peye. Yo met tout afè l deyò poutèt bil. Ou fè lòt la rayi l, ou di se kè di l genyen, pa vre. Sa se pwotestan. Ann fè pwomosyon pou syèl. Anndan levanjil Kris la gen tout bagay. Anndan levanjil Kris la pa manke anyen. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen pen ak pwason anndan levanjil Kris la. Gen kay ak viza anndan legliz Kris la. Gen bon gason, gen bon fi anndan levanjil Kris la. A, lapè Bondye avè w legliz la. A un signal donné, kite m fini mesaj la. E ou pa bezwen pè, dyab pa ka manje w. Ou prale danble. Ou prale an dife. Si yo manyen w, y ap boule. Si yo manyen pitit ou, y ap boule. Si yo manyen kay ou, y ap boule. Kwè l. Kwè l. Kwè l ankò. Pa manyen kretyen, w ap boule. Pa manyen eli yo, w ap boule. Pa manyen nèg sove yo, w ap boule. Pa manyen nèg gras yo, w ap boule. Kite m fini. A un signal donné, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Sa vle di. Oh, alelouya. Amèn. Dyab mèt fache, y ap resisite. Bawon samdi mèt fache, y ap resisite. Bawon lakwa mèt fache, y ap resisite. Apokalips, chapit 5, l'homme de Dieu a di l fè on vizyon. Li wè on twòn, li wè on pèsonaj ki chita sou twòn nan, on pèsonaj tou de blan, yon pèsonaj espesyal. Gen kat granmoun ki chita otou de pèsonaj la. Gen lòt 24 granmoun ki pwostène devan pèsonaj la. Kòmantè k fèt, kat granmoun sa, se kantite zanj k ap kouwone granmoun nan. ki eskòte granmoun nan. Se lame wa dè wa ki kouwone wa, 24 granmoun nan. Se figi les élus de Dieu, 24 granmoun nan. Se figi nèg ki sove yo. 12 nan yo, se 12 nèg ki te fè pati 12 tribi d'Israël. Kantite nèg dan Lansyen Testaman ki te renmen Bondye ak tout kè yo, ak tout nanm yo, ki pa t koube devan Baal. Yon nèg tankou Danyèl, Chadrak, Mechak, Abednego, yon nèg tankou Elize, yon nèg tankou Jozafa, yon nèg tankou Esdras, Neyemi, Madoche, yon nèg tankou Eli, Elize, ayayay, yon nèg tankou Abraram, yon nèg tankou Izarak, Jakòb, ayayay, lapè Bondye avè w legliz la. Yo di.